salye tout fanatik Super Loto maten an la ki se 26 mas 2023. Jodi a ki se dimanch. Dimanch 26 mas 2023. Nòmalman zanmi m, nou pral gade kisa nou kapab fè. Kòman nou kapab bay fanatik yo 2 grenn boul pou yo fè kòb maten an la. M panse ke kontwòl ke nou pral fè a, se yon bèl kontwòl. Se yon kontwòl ki gen anpil chans pote fwi pou nou. Ebyen zanmi m pa bliye si w fenk tonbe sou chanèl sa, se abòne avèk chanèl la, chanèl sa se chanèl paw li ye zanmi m, chanèl sa se pou ou, ebyen nou la pou n travay zanmi m, nou la pou nou pote pwobabilite pou ou zanmi m, se pa nou kap tire bòlèt la, men lè nou jwenn pwobabilite a, nou pote l pou ou. Pa bliye like videyo a pou nou zanmi m, pataje videyo a se sèl fason ke w kapab ede nou. Pataje videyo a sou gwoup WhatsApp, sou gwoup Facebook, sou TikTok, sou Instagram, sou Twitter, tout kote nèt zanmi m. Epi plis fanmi, plis zanmi kapab konekte ansanm avèk nou. Ann avanse, n ap gade yè maten pou Florida ki jwe 154 09 08. Nèg yo 54 sa tonbe anpil nan bòl Florida wi. E l poko tonbe New York. Ka wè maten an la yo ba w 54 nan New York. Oubyen 45. Ki pa enposib. E nan aswè yo ba w 950 76 01. E pou New York, yo jwe 872 91 86 e nan aswè yo jwe 0 95 95 70. Ebyen ann derape. Ann derape. Ann derape. Ebyen premye grenn boul ke nou pote pou maten an la ki son boul pè. Trè trè bèl boul pè ki se 2 0. Son trè bèl boul pè zanmi m 2 0 kòm premye grenn konminezon nou ke nou pote pou ou maten an la. E dezyèm grenn konminezon nou ki se 79. 79. Ebyen zanmi m, ou kapab tou fè maryaj sa, ki se 2 0 pa 79. Trè bèl konminezon, 2 0 pa 79. Ann tcheke pou nou wè sa k ap gen maten an la, jodi dimanch lan la zanmi m. Tou adapte maryaj sa, tou met maryaj sa nan fich ou zanmi m, 2 0 pa 79. Trè trè bèl maryaj. Ok, ann kontinye avèk boul ki pwobab. Avan ke n antre nan maryaj. Se jis pou m pa kite maryaj sa ki fè m tou mete l pou nou. Ebyen zanmi m, nou gen 2 0 pa 79 ki se 2 bèl grenn boul ki pwobab pou maten an la. 2 bèl grenn boul ki ta sipoze tonbe. 2 bèl grenn boul ki trè trè pwisan. Maten an la li difisil pou n pa ta jwenn youn nan boul sa yo. Oubyen pou yo tou kole yo ansanm ansanm pou nou. Pou n fè yon maryaj. Ok. E twazyèm grenn boul la ki se 93. 93. Pase nan 3 grenn boul sa yo zanmi m, gen kichòy. Ok. Wi gen kichòy. Pa bliye zanmi m, si w fenk tonbe sou chanèl sa, nou se Super Wa Loto, nou bay bòlèt pou Florida epi New York. Pou 2 tiraj, nou pa prèske kontwole bòlèt Georgia. Pase bòlèt Georgia gen twòp tiraj. Imajine w 3 tiraj pa jou. Sa yon bòlèt moun k ap jwe l fò reziyen w anpil. 3 tiraj pa jou zanmi m. Fò reziyen w anpil pou jwe bòlèt sa. Menm 2 tiraj la efò k ap fèt. Pa bezwen di w pou 3 tiraj pa jou zanmi m fò reziyen w pou jwe l. Ay bòlèt la pa gen kontwòl, premyeman li pa gen kontwòl e anplis nan sans pou m di w ke l pa gen kontwòl la, paske lè w kontwole yon bòlèt, li gen dwa pa tonbe maten, li tonbe apremidi. Men imajine w lè 3 tiraj pa jou a, kòman w pral kontwole l? Fò w toujou nan 3 tiraj sa yo pou w ka genyen. Men li pa fasil konsa. Li pa fasil konsa. Se sa k fè nou pa fokis de tiraj sa zanmi m. Ann avanse, ann fè sa n ap fè a, ann fè sa nou konn fè a, ann fè sa n abitye fè a. Ebyen 3 grenn boul sa yo, 3 grenn boul ke nou genyen ki pi pwisan pou maten an la. E answit, nou genyen 24 13. 24 13. Ebyen zanmi m, se la nou kanpe avèk boul ki pwobab yo, boul ki cho yo. 5 grenn boul sa yo, se 5 grenn boul ki trè trè pwisan, ki trè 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 pwisan. Trè trè pwisan. Ebyen pou loto 3 zanmi m, n ap fè loto a konsa, 379. 300. E answit nou gen 313, 300, wi. 393, 93 39. Sa se loto 3 zanmi m, bèl loto 3, loto 3 ki gen fwi, loto 3 ki kapab pote kichòy pou nou. Ebyen boul sa yo se 3 boul ki trè trè pwisan, 3 premye boul yo, 3 boul ki trè trè pwisan zanmi m, ebyen ann fè maryaj yo pou ou, pou kapab al jwe zanmi m, pou wè kòman sa ka vini. Pou nou wè kòman sa ka pote fwi pou nou. Ann avanse. Ebyen, pou maryaj zanmi m, nou genyen, nou te gentan fè maryaj sa de 0 pa 79, ebyen n ap pran menm 79 sa, n ap kole l pa 24 42. Pa 24 42. E n ap pran 13 pa 93. 13 pa 93. 13 pa 93. Ebyen, 3 maryaj, 3 maryaj pwisan. Sa se, ban m ko yon grenn boul. Lè w gen 3 grenn boul sa yo ki tonbe kole konsa, li pwobab pou ou ta jwenn 47. E m gen grenn erè m fè, m te sipoze gade ki lè 47 te tonbe. Ebyen, n ap marye 47. 47 pa 2 0. Paske 2 0 a twò bèl nan bòlèt la la pou maten an la. N ap pran 47 pa 2 0. Ki pwobab. Ok. 47 pa 2 0. Paske tiraj Florida la, grenn erè m fè, m te sipoze kontwole ki lè 47 te tonbe. Paske lè w gen 50 ki rale 47, ou gen 76 ki renmen kole avèk 47 e ou gen 0 endis ki rale 47. E sa k fè nou ap wè nou marye 2 0 pa 47 pou ou. Ebyen si nou gen yon grenn boul nou pè la ki rele 06 60. Ou kapab kore l 06 60. Ou kapab kore 06 60 ki son trè bèl konminezon. Pa bliye zanmi m, si w fenk tonbe sou chanèl sa, sa se chanèl pa w la, abòne, like, pataje. Se sèl fason ke w kapab ede nou. 54 tonbe nan bòlèt la anpil, anpil, anpil. Yo ba w 09 nan maten, yo ba w 50 nan aswè. Sa di 06 60 pa yon lèd boul ditou. 06 60 pa yon lèd boul ditou, ditou, ditou. Si w ap jwe Florida sèlman zanmi m, pa kite 2 grenn boul sa yo, 2 0 79. Se 2 bèl grenn boul, pa kite yo. Sitou nan bòlèt Florida a, si w ap jwe 2 grenn boul sèlman zanmi m, ebyen nou konseye w jwe 2 0 79. Si w ap jwe 3 grenn boul, nou konseye w jwe 2 0 79 93 39. Paske 95 ki fè 2 kabès sa, si yo pa ban nou 40 ki se imaj de 95, ebyen li pwobab pou nou jwenn 93. Pa gen manti nan sa. E nou gen 95 tou ki rale 06. Ebyen maten an la, m panse ke nou sipoze fè koze. Ebyen n ap di tout moun mèsi, se la nou kanpe, pa bliye abòne, like, pataje zanmi m, se sèl fason ke w kapab ede nou. Se la nou kanpe maten an la zanmi m, ki se 26 mas 2023. N ap di tout moun jwe ak konfyans, se te zanmi pa w la, Super Roi Loto. N ap tcheke konsa maten an, ok.